Se te yon jou premye janvye 1804, ansyen zansèt nou yo te pran lendepandans. Nou se Ayisyen, ann leve kanpe, ann jete tout chenn, nou pa nan esklavaj ankò. Se te yon jou premye janvye 1804, ansyen zansèt nou yo te pran lendepandans. Nou se Ayisyen, ann leve kanpe, se pou sa zansèt nou yo te pran lendepandans. Pèp ayisyen, lendepandans nou se fyète nou. Pèp ayisyen, sonje batay zansèt yo fè pou nou. Pèp ayisyen, lendepandans nou se fyète nou. Pèp ayisyen, sonje batay zansèt yo fè pou nou. Pèp ayisyen, ann leve tèt nou anlè. Nou pa nan esklavaj ankò, nou pap mache tèt bese. 18 novanm 1803, nou fè batay de Vètyè. Premye janvye 1804, nou pran lendepandans. Kisa n rete ankò? Pou n leve drapo nou wo. Nou pa nan esklavaj ankò, pou n pwouve n se Ayisyen, nou pap mache tèt bese. N ap mache dan la libète, egalite, fratènite. Non jamè n pap bese tèt nou pou n mache devan sanzave. Èske nou sonje premye janvye 1804, nou te pran endepandans pou nou tout te ka vini? Èske nou sonje Jean-Jacques Dessalines? Èske nou sonje Bwa Ontonè? Èske nou sonje Jean-Jacques Dessalines? Li te batay anpil pou nou soti nan esklavaj. Mezanmi, n ap viv nan yon ti peyi ki boulvèse, ki malad nan tout kò li. An nou pran egzanp Jean-Jacques Dessalines, an nou pran egzanp Bwa Ontonè, yo te met tèt yo ansanm pou nou te pran endepandans, yo te met tèt yo ansanm pou nou soti nan esklavaj. Sa fè mal, efò yo fèt an ven. Kòmsi zansèt yo te goumen pou yen, sa fè mal. Malgre nou pa konnen pouki se nou yo menm y ap malmennen. Palmis Production fon konkou pou m eksprime m. Malgre sitiyasyon vle depase m. Antanke Black Titi, mwen prè pou m eksprime tout sa k nan kè m ki ap trakase. Wi, mwen vle n sonje, wi, mwen vle n sonje. Yo zansèt yo te goumen pou nou libere. Wi, mwen vle n sonje, wi, mwen vle n sonje. Ki valè san k te koule pou chenn yo kase. Yo, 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 Jibe Love, ok. 18 novanm 1803, batay la kòmanse. Zansèt nou yo te ini yo pou konbat blan franse. Yo te pi byen prepare pase nou, e n te motive pase yo. Se vre, ak batay sa mwen vini opilan. M pap ba w manti, endepandans se pi gran opilans. Li pa sèlman fizik, li fèt nan mantal. Si w pa endepandan, ou jis anba pay. Endepandans ki fè n konn sa n ye. Ak libète, egalite, n ap avanse. Onè ak respè pou tout gran batan yo ki te goumen pou ban n endepandans, san n pa bliye Jean-Jacques Dessalines, Kabwa Lamò, ki te retire n nan esklavaj d'une manière etalaj. Endepandans Ayiti se yon moman k chaje ak emosyon, avèk istwa. Ayiti te jwenn endepandans li nan dat premye janvye 1804. Liberté, égalité, fraternité. Mèsi Papa Desalin, mèsi Papa Desalin, pou sa ou fè pou nou, pou libète ou pote pou nou. Mèsi Papa Desalin, mèsi Papa Desalin, pou sa ou fè pou nou, pou libète. libète kote pou nou. Wa sonje nou, o Senyè. Wa sonje ti zile sa rele Ayiti. Wa padone n, wa fè nou gras. Wa sonje w gon pèp sou bout tè sa toujou. Nan bonte ou, wa sonje nou. Nan bonte ou, wa sonje nou. Bonne et fructueuse année 2025 a chak grenn nan nou ki branche jodi an, final sizyèm edisyon konkou sou chante lendepandans. Edisyon an rive a fen li, se sizyèm edisyon sa a e nou lan final kareman. Donk se yon plezi pou nou avèk ou, n ap di w byenvini, n ap di w rete branche paske nan kèlke enstan Tout postilan yo pral defile pou fè chwa w, pou vote, di sa w panse, ankouraje, epi ret avèk Palmis pou tout rès la. Byenvini, bonswa, bòn ane. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production, an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Biril on the Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Mèsi paske w rete branche. Mwen swete ke avèk Palmis Production sou diferan platfòm nimerik yo, ou deja rejwenn nou pou final sizyèm edisyon konkou sou chante lendepandans. Yo te yon latriye jèn ki te demare depi byento plis ke 8 semèn pou tout diferan etap yo. Se an liy tout sa t ap pase e jodi a nou rive pou n kontinye an liy. Non pa m se Frandy Siméon, mwen se yon manm nan staff Palmis Production. Kijan sa pral pase? Nou pral gen yon seri 7 kesyon. M ap poze yo a tour de rôle. N ap tou dekouvri kiyès ki postilan sa a, ki chante l pote. Sa se nan kèlke enstan. Ki kesyon nou pral poze? Ann ale, nou pral tande. M pa konn si te mwen menm sèl ki konsa. Dèfwa m santi nostaljik de manière exagérée. Il est vrai que m pa sot twò ba nan ane 80 yo. M te gentan goute ti kras nan elegans ki te genyen alepòk. Pafwa m santi yo manke m franchman. Paske m konn santi m anvi li de fraz. De fraz konplè. De fraz ki gen nanm. Humm. M konn anvi fè kèk eksperyans, men ki gen anpil emosyon. Franchman, moman sa yo manke m. Demwazèl, apa w ap reve? Antouka, m gen bon nouvèl pou ou. Palmis Production gen yon jeu de correspondance l ap fèt ane a la. Enskripsyon an kòmanse deja, men l ap fini 14 janvye 2025. Anpil kado, anpil sipriz pou koup ki reyisi ekri plis lèt la. E pou koup ki reyisi fè plis moun apresye yo a tou. Paske jeu a ap fèt 100% online. Pa gen pri pou enskripsyon. Ou jis bezwen gen omwen 18 an. Vini, vin fon kout pye dans le passé. Vin enjoy, vin ekri bèl lèt, vin li bèl lèt. Dayè, lèt yo ap an kreyòl. Ou konn kisa k jeu de correspondance lan? Ou konn ki feeling li gen ladann? Grand final la ap fèt 14 fevriye. Anonima garanti jisko gran jou. Pou enfòmasyon ak enskripsyon, jis rele Palmis Production nan 509 37 34 11 05. Ou ka ekri n tou sou WhatsApp. Nou disponib. Men atansyon, plas yo limite. Donk, mache vit. Ann fon plonje dans le passé. Konkou. sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production, an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Birilanda Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Si w avèk nou toujou, ou branche sizyèm edisyon chante sou konkou lendepandans nou lan final. E jan nou te pwomèt li an, n ap vini kounye a avèk defile postilan yo. Premye postilan nou yo, alò nan lis tout postilan nou yo, premye n ap rele se nimewo 005, Marie Christie Nicolas, non de sèn li aka atis li se Sayour. Sayour pral di nou kiyès li ye. Ok bonjou bonswa tout moun non pam se Nicolas Marie Christ e non atis lan ki se Sayou. Sayou pral pale nou, li pral eksplike nou tèks li an. Alò tèks mwen an mwen ekri l nan otik kote ke pou m fè pèp ayisyen sonje ke batay zansèt yo te fè pou yo e pou sa enkane nan lespri yo. Pou anyen pa pa ka efase l nan lespri yo. Paske gen yon kote ke w ap wè mwen di premyè janvye 1804, ansyen zansèt nou yo te pran lendepandans. Yeah, se yon fason pou m raple tout Ayisyen ki kantite batay zansèt yo te fè pou yo. E pou m fè yo sonje, batay sa a pa t yon ti batay piti, se te yon batay ki te rele batay li te ye. Ansyen zansèt nou yo, se te, se te, e, se te moun ki te sakrifye tout vi yo. Anpil san te koule, jodi a pou n te kapab viv dans la liberté, égalité, fraternité. Refren an apre m di, Lendepandans mwen se fyète m. Lendepandans nou se fyète nou. Alò, wi, se yon fason pou m raple nou, nou tout, lendepandans nou se fyète nou. Jodi a, mwen te vini ansanm avèk tèks mwen an, yon fason pou m raple tout Ayisyen, lendepandans yo se fyète yo. Pou yo pa janm asepte mache tèt bese devan pèsòn lòt peyi. Paske nou granmoun, nou fè sa nou vle, nou pran desizyon nou vle, nou pa gen dwa mache tèt bese. E sa nou di a, nou siyen dèyè l. Sayou pral di nou kisa mo endepandans vle di pou yon peyi. Pou m reponn a twazyèm kesyon an, mo endepandans nan yon peyi vle di kapasite, kidonk peyi sa a li gen kapasite pou l jere resous li yo, li gen kapasite san okenn lòt peyi pa enplike nan afè l, pou l jere resous li yo, pou l fè lwa, pou l chwazi gouvèneman li vle, li gen kapasite pou l pran pwòp desizyon pa l, pou l ekri pwòp lwa pa l, paske li chèmèt, chèmètrès. Menm jan ke mwen te di l, nou se Ayisyen kidonk, lendepandans nou nan yon peyi, li reprezante lavi, li reprezante nou menm, chèmèt, chèmètrès, an chè e an os. Nou gen dwa pou nou ekri lwa nou vle, nou gen dwa pou n pran pwòp desizyon nou vle, nou gen dwa pou n chwazi gouvèneman nou vle, fè tout sa nou vle dominasyon okenn lòt peyi. Se poutèt sa, Jean Jacques Dessalines te batay, te mete tèt li ansanm avèk lòt ansyen zansèt yo, te batay, yo te siyen pou nou te pran lendepandans nan dat ki te premyè janvye 1804. La a, li te siyen lendepandans nou, nou granmoun, nou fè sa nou vle. Epi, lè m di yo ka pran pwòp desizyon pa yo a, ekonomikman, sosyalman, politikman, okenn fòs lòt peyi etranjè. Ok! èske Ayiti se yon peyi ki endepandan daprè li? Wi, Ayiti se yon peyi ki endepandan. Ayiti te vin pran endepandans li nan dat ki te premye janvye 1804, kote ke li te fenk libere tèt li anba men kolon fransè an. Aprè yon revolisyon kont fransè, kont koloni fransè a, Ayiti se te premyè peyi ki te endepandan nan mond lan ak Karayib la. Li te vin pran endepandans li, epitou se te premyè pèp nwa nan mond lan. Mèsi. Sa yo pral eksplike nou tou, daprè rechèch li fè, ki kote Ak de lendepandans peyi Dayiti ye. Ak de lendepandans Ayiti a te siyen nan dat ki te premyè janvye nan Gonayiv, ki se yon vil istorik nan nò Ayiti, li te siyen pa Jean-Jacques Dessalines, premyè gouvèneman jeneral aprè li te fin libere tèt li anba men kolon. Èske ou panse gen yon solisyon pou peyi Dayiti? Wi, gen yon solisyon pou Ayiti. Se chanje sistèm yo, mete plis sekirite, mete plis enstitisyon, e mete dè moun ki gen volontè ki ka batay. Konsa, n ap jwenn solisyon pou Ayiti. E chanje tout sistèm ki ap bay pwoblèm nan peyi a. Ajoute plis sistèm ki nòmal. M ap pran egzanp, nou ajoute lekòl, òfelina, ajoute lopital, mete dè enstitisyon ki ka itil Ayiti demen. Konsa, Ayiti gen solisyon. E Sayou pral gen pou l fè yon souwè pou peyi l Ayiti. Ok euh An depi de tou, m kapab di Ayiti se yon peyi mwen renmen anpil. E m tèlman renmen Ayiti, a chak fwa m dòmi m leve, mwen wè solèy la k ap klere sou nou toupatou nan mond lan. Lè n voye zye nou nan syèl la, nou wè zetwal yo ki briye, nou wè se Ayiti. Waw, alon ti peyi papa! Ayiti m tèlman renmen w, paske ou se san m, ou se kè m, ou se chè m, ou se tout mwen menm. Si gen yon bagay ki te ka plis ke renmen, se li m t ap di pou Ayiti. M renmen Ayiti anpil. Kèlkeswa kote m ta ye nan lemond antye, Ayiti se kè m, li se swè m, li se fyète m, li se lavi m. M p ap janm pa renmen l. Je t'aime Haïti, je t'aime, je t'aime jusqu'à la mort. Merci Haïti. E chak postilan pral fè l konsa. 0 0 0 5, Chante Sayou lan rele Pèp Ayisyen. Ann al tande l. Konkou sou lendepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Atis Sayou toujou welcome, welcome. Lendepandans mwen se fyète m, se fyète m. Wi, li se fyète m. Sonje lè zansèt yo te met tèt ansanm, yo te batay jounen jodi a pou te ka viv dans la liberté, égalité, fraternité. Jodi a se nòmal pou m fyè de lendepandans mwen, de lendepandans mwen. Se te yon jou premye janvye 1804, ansyen zansèt nou yo te pran lendepandans. Nou se Ayisyen, ann leve kanpe, ann jete tout chenn, nou pa nan esklavaj ankò. Se te yon jou premye janvye 1804, ansyen zansèt nou yo te pran lendepandans. Nou se Ayisyen, ann leve kanpe, se pou sa zansèt nou yo te pran lendepandans. Pèp ayisyen, lendepandans nou se fyète nou. Pèp ayisyen, sonje batay zansèt yo fè pou nou. batay zansèt yo fè pou nou. Pèp ayisyen, ann leve tèt nou anlè. Nou pa nan esklavaj ankò, nou pap mache tèt bese. 18 novanm 1803, nou fè batay de Vètyè. Premye janvye 1804, nou pran lendepandans. Kisa n rete ankò? Pou n leve drapo nou wo. Nou pa nan esklavaj ankò, pou n pwouve n se Ayisyen, nou pap mache tèt bese. N ap mache dan la libète, egalite, fratènite. Non jamè n pap bese tèt nou pou n mache devan sanzave. Bese tèt, non jamè! Nou se Ayisyen, sa n di a n siye dèyè l. Pèp ayisyen, lendepandans nou se fyète nou. Pèp ayisyen, sonje batay zansèt yo fè pou nou. Pèp ayisyen, lendepandans nou se fyète nou. Pèp ayisyen, sonje batay zansèt yo fè pou nou. Oh, oh, oh. Sonje batay zansèt yo fè pou nou. Pèp ayisyen, lendepandans nou se fyète nou. Ou s on moun k ap chèche travay? Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, Palmis Production ap rekrite senaris. Si sa enterese w, rele dirèk oswa ekri sou WhatsApp nan 509 37 34 11 05. Pye kout pran devan. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Birilanda Beats, Zile Varyete ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Nou nan final, se nimewo 0010, Wilfrid Michel, nom de scène Black Titi, Black Titi ki pral di nou jan sa fè l mal. E pou Black Titi, n ap toujou genyen menm kesyon yo. Black Titi, prezante tèt ou. Mwen se Black Titi, sa fè lontan, depi 98 mwen konnen ke mwen nan lari a, m ap fè mizik. Men pandan se tan m ap fè mizik la tou m te fè fim tou, se mwen k aktè fim ki rele, nan Palmis Production m te fè yon fim ki te rele La Cuisine, se mwen ki aktè fim La Cuisine a. E depi 98 la mwen di w mwen nan lari a, 2007 m te fè yon arè ki di lapolis veye apre bay kidnapè yo. Apre sa m tounen m fè Sabine, apre sa m tounen m fè Simòn, Simòn Doudou. Sa vle di ke mwen nan lari a m ap tann lontan, men yon sèl bagay mwen konnen, Palmis Production reveye m la, yon sèl bagay li reveye m la, m pa ka pa chanpyon e m ap chanpyon nan non Bondye ak tout fanatik mwen yo m ap chanpyon. Palmis Production reveye m la pou l fè m resanti ke lavi pa ankò dead. Èske w ka eksplike nou tèks lan? Tèks mwen, mwen fè l atravè de sa k ap pase nan peyi a, lè Palmis Production make li l ap fè yon konkou, Palmis Production di l ap fè yon konkou sou endepandans Ayiti, m di bon, si Palmis Production ap fè yon konkou sou endepandans Ayiti, m sipoze retounen nan kad jewografi m, nan istwa Dayiti m pou m konnen ke 1804, Desalin te ba nou libète premye janvye, kounye a se sa k te vin retounen touche m ankò a lekòl, m te vin oblije fè mizik la sou endepandans Ayiti. Kisa mo endepandans vle di pou yon peyi? Mo endepandans yon peyi vle di, libète, egalite, fratènite. Sa vle di ke nou kase chèn nan ni nan tèt, ni nan ponyèt, ni nan kò, ni nan pye, ni nan nanm. Men sanble mo endepandans Ayiti a toujou, li nan nanm, men chèn nan pa nan tèt, li pa nan pye, men li nan nanm nou. Men m ta vle fè tout Ayisyen resanti ke nou libere deja, endepandans nou an li fèt deja, pa gen de endepandans, tèt k ap sou chapo ap toujou met chapo, Ayiti libere. Black Titi, Èske Ayiti s on peyi ki endepandan, daprè ou? Ayiti endepandan, sa k fè sa batay dè Vètyè ki te fèt la li pa t fèt pou griyen dan. Li te fèt sou anpil san k te koule pou n te ka jwenn libète. E mwen di sa, tèt k ap sou chapo ap toujou met chapo. Nou endepandan, nou p ap tounen dèyè. On lòt kesyon, daprè rechèch ou fè, jounen jodi 221 lane apre, ki bò Ak de lendepandans peyi Dayiti ye? Bon, kesyon sa a, menm jounalis ki gran jounalis ann Ayiti, ou poko janm tande yo reponn li. Genyen ki di li Lafrans, genyen ki di li ann Angletè, genyen ki di li Lawousi. Men yon sèl bagay nou konnen ke Ayiti p ap pran dezyèm endepandans, se yon sèl endepandans. Nou, wi nou libere deja, wi nou libere, nou libere, Ayiti libere, Ayiti te kase chenn nan deja, li kase, li kase chenn nan nèt, li p ap tounen nan chenn sa a ankò. Epi Black Titi, èske genyen yon solisyon pou peyi Dayiti? Wi gen yon solisyon. Solisyon an se mwen avèk ou, men an men, chay pa lou, mwen gen yon bout pen m kase pen an m ba w ladan l, mwen kase pen an m ba w ladan l, konsa n a va rekonèt ke nou tout se Ayisyen. E an dènye lye, Black Titi, fè pou nou yon souwè pou peyi w Ayiti. Ki swè ke m ap fè pou Ayiti? M ap mande pou tout Ayisyen resezi nou, priye pou Ayiti, an menm tan lè nou fin priye pou tèt nou, fò nou priye pou lapolis tou. Priye pou lapolis, pou Bondye bay lapolis fòs, sante, kouraj, minisyon, pou l met bòt la sou tèt mechan sa k ap fè nou, k ap fè nou di tò sa nan peyi sa. M ap raple nimewo Black Titi se 0 0 10, non de scène li se Black Titi e se Wilfrid Michel, chante an rele Sa fè m mal. Sa fè mal, efò yo fèt anven. Kòmsi zansèt yo te goumen pou ye, sa fè mal. Malgre nou pa konnen pouki se nou y ap malmennen, sa fè mal. Palmis Pwodiksyon pran konkou pou m eksprime. Malgre sitiyasyon mete pase. Antanke Black Titi mwen prè pou m eksprime. Tout sa k nan kè m ki ap trakase. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Jan zansèt yo te goumen pou libere. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Ki valè san te koule pou chenn yo kase. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Jan zansèt yo te goumen pou libere. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Ki valè san te koule pou chenn yo kase. Palmis Pwodiksyon pran konkou pou m eksprime m. Malgre sitiyasyon vle depase m. Antanke Black Titi mwen prè pou m eksprime m. Tout sa k nan kè m ki ap trakase. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Jan zansèt yo te goumen pou n libere. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Ki valè san te koule pou chenn yo kase. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Jan zansèt yo te goumen pou n libere. Wi mwen vle sonje, wi mwen vle sonje. Ki valè san te koule pou chenn yo kase. M pa konn si te mwen menm sèl ki konsa. Dèfwa m santi nostaljik de manière exagérée. Il est vrai que m pa sot twò ba nan ane 80 yo. M te gentan goute ti kras nan elegans ki te genyen alepòk. Pafwa m santi yo manke m franchman. Paske m konn santi m anvi li de fraz. De fraz konplè. De fraz ki gen nanm. Humm. M konn anvi fè kèk eksperyans. Men ki gen anpil emosyon. Franchman, moman sa yo manke m. Demwazèl, apa w ap reve? Antouka, m gen bon nouvèl pou ou. Palmis Production gen yon jeu de correspondance l ap fèt ane a la. Enskripsyon an kòmanse deja, men l ap fini 14 janvye 2025. Anpil kado, anpil sipriz pou koup ki reyisi ekri plis lèt la. E pou koup ki reyisi fè plis moun apresye yo a tou. Paske jeu a ap fèt 100 pou 100 online. Pa gen pri pou enskripsyon. Ou jis bezwen gen omwen 18 an. Vini, vin fon kout pye dans le passé. Vin enjoy, vin ekri bèl lèt, vin li bèl lèt. Dayè, lèt yo ap an kreyòl. Ou konn kisa k jeu de correspondance lan? Ou konn ki feeling li gen ladann? Grand final la ap fèt 14 fevriye. Anonima garanti jusqu'au grand jour. Pou enfòmasyon ak enskripsyon, jis rele Palmis Production nan 509 37 34 11 05. Ou ka ekri n tou sou WhatsApp. Nou disponib. Men atansyon, plas yo limite. Donk, mache vit. Ann fon plonje dans le passé. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Birilanda Beats, Zile Varyete ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sœur Verti. 0038, non l se Luxène Moi-même, se pa mwen menm, se non l. Se son nom de famille, Luxène Moi-même aka Frère Xène. M sipoze se konsa. Luxène pote pou nou onè, respè pou zansèt yo. Se menm kesyon yo pou Luxène. Prezante nou tèt ou. Non m se Luxène Moi-même. Mwen sòti Pòdepè. Mwen gen 26 an. E m se yon jèn kretyen, mwen se yon kondiktè Danjelou. Èske ou ka eksplike nou tèks lan? Pou m kòmanse, tit tèks lan se Onè, respè. Men ofon, li pale nou de endepandans. E li montre nou fyète n antanke pèp ki lib. Pa sèlman fizik, men mantal tou. Globalman, li eksplike nou kijan nou dwe onore zansèt nou yo e li fè yon apèl a la rekonsilyasyon. Èske mo endepandans s on mo ki enpòtan pou yon peyi? Sa l vle di? Mo endepandans yon peyi vle di yon peyi ki depann de tèt li. E daprè ou, èske Ayiti s on peyi ki endepandan? Wi, Ayiti se yon peyi ki endepandan. Listwa rakonte nou, premye janvye 1804 montre klè nou se yon peyi ki endepandan. Èske, daprè ou menm, jounen jodi n ap pale an, ou konn kote Ak de Lendepandans peyi Dayiti ye? Daprè rechèch ke m fè, kopi Ak de Lendepandans Ayiti a li twouve a Lond. Èske gon solisyon pou peyi Dayiti? Wi, gen yon solisyon pou Ayiti. Men se lè nou dakò met tèt nou ansanm pou nou retounen nan la perle des Antilles. Fè yon souwè pou peyi Dayiti. M swete Ayiti chanje e pou kondisyon de viv yo kapab gen yon ale mye. Luxène mwen menm, n ap tounen. Frè sè, linyon fè lafòs. Kounya, m santi m ka pale de endepandans Gras ak vayan batan ki rann mwen lib endepandan Se vre, ak batay sa mwen vini opilan M p ap ba w manti endepandans se pi gran opilans Li pa sèlman fizik, li fèt nan mantal Si w pa endepandan, ou jis anba pay Endepandans ki fèt konn sa l ye Ak libète, egalite n ap avanse Onè ak respè pou tout gran batan yo ki te goumen pou ban Endepandans, san n pa bliye Janjak Desalin, Kabral Lamò, ki te retire n nan esklavaj, Dimanya et Alaj. Endepandans nou fè, linyon fè lafòs, e li brize tout fòs ki pa vle nou ini. Menm lè pwoblèm yo vini avèk fòs, batan yo te goumen pou yo te premye rin. Kounya, antanke pèp, nou vin gon sèl vizyon. N ap aji ak pasyans pou n anbeli nasyon n. E nou pa nan chita regrese. N ap pwone viv ansanm pou n avanse a la pwogresyon. Onè pou yo, onè pou yo ki te goumen pou ban n peyi sa. Ki te goumen pou ban n bout tè sa. Onè ak respè pou tout gran batan yo ki te goumen pou ban n endepandans, san n pa bliye Janjak Desalin, Kabral Lamò ki te retire n nan esklavaj, Dimanya et Alaj. Oh oh, Dimanya et Alaj. Oh oh, oh oh, Dimanya et Alaj. Ou s on moun k ap chèche travay? Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, Palmis Production ap rekrite senaris. Si sa enterese w, rele dirèk oswa ekri sou WhatsApp nan 509 37 34 11 05. Pye kout pran devan. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Biril on the Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sœur Verti. 0 0 42 Rood Naïka Sidjina Nortil. Non sèn ni se. Stupid Girl, li di chapo ba pou zansèt yo. Naïka, prezante nou tèt ou. Mwen menm k ap pale a, mwen se Northil Goutenka Sedjina. Mwen se yon patisipan nan sizyèm edisyon konkou chan endepandans lan. Èske w ka eksplike nou tèks lan? Nan tèks la, m te pale de moman istorik ki enpòtan nan listwa Ayiti, endepandans peyi a. Zansèt yo te jwe yon wòl enpòtan nan viktwa sa a. Naïka, èske ou ka di nou kisa mo endepandans vle di pou yon peyi? Mo endepandans yon peyi vle di libète ak dwa peyi a genyen. Li ka pran nenpòt desizyon san enplikasyon etranje. Naïka, èske daprè ou, peyi Dayiti s on peyi ki endepandan? Wi, Ayiti se yon peyi endepandan. Menm si sa pa anpeche li se yon peyi endepandan sou papye. Li fè fas ak anpil defi ekonomik, sosyal ak politik ki afekte souverènte li. Èske w ka di nou jounen jodi, daprè ou, kote Ak de lendepandans peyi Dayiti ye? Daprè rechèch ke m fè, Akt endepandans Ayiti a nan Pòtoprens, nan Palè Nasyonal la. Èske gon solisyon pou peyi Dayiti, Naïka? Solisyon pou Ayiti se yon sijè konplèks ki mande pou konsidere plizyè aspè politik, ekonomik, sosyal ak kiltirèl. Pa gen yon sèl solisyon majik, men gen estrateji ak chanjman ki ka kontribye nan amelyorasyon sitiyasyon an. E pou n fini Naïka, fè yon souwè pou peyi Dayiti. Mwen swete pou Ayiti gen yon lavni klere ak yon devlopman pozitif. Mwen swete pou tout moun nan peyi a jwenn lapè, sekirite ak byennèt. Ayiti se yon peyi rich kiltirèlman. Mwen swete pou kilti sa kontinye vayi sou tout plan nasyonal ak entènasyonal. M ap raple nou, Naïka se 0042, non sèn li se Stupid Girl, e chante l lan se Chapo ba pou zansèt yo. Ayiti. Palmis Production. Premye peyi endepandan Amerik la. Endepandans Ayiti se yon moman k chaje ak emosyon, avèk istwa. Ayiti te jwenn endepandans li nan dat premye janvye 1804. Sa ki fè li premye peyi nan Amerik la te deklare endepandans li kont esklavaj. Sa gen 220 ane depi nou jwenn endepandans nou. Revolisyon an te kòmanse an 1791. Apre anpil sakrifis, Ayiti reyalize libète li. Ki te yon gwo enspirasyon pou lòt peyi ki t ap chèche endepandans. Se gras a zansèt yo Ayiti reyalize libète li. Ayisyen an nou rele, chapo ba pou zansèt yo, mèsi Desalin. Palmis Production. M pa konn si te mwen menm sèl ki konsa. Dèfwa m santi nostaljik de manyè egzajere. Il est vrai ke m pa sot twò ba nan ane 80 yo. M te gentan goute ti kras nan elegans ki te genyen alepòk. Pafwa m santi yo manke m franchman. Paske m konn santi m anvi li de fraz. De fraz konplè. De fraz ki gen nanm. Humm. M konn anvi fè kèk eksperyans, men ki gen anpil emosyon. Franchman, moman sa yo manke m. Demwazèl, apa w ap reve? Antouka, m gen bon nouvèl pou ou. Palmis Production gen yon jeu de correspondance l ap fèt ane a la. Enskripsyon an kòmanse deja, men l ap fini 14 janvye 2025. Anpil kado, anpil sipriz pou koup ki reyisi ekri plis lèt la. E pou koup ki reyisi fè plis moun apresye yo a tou. Paske jeu a ap fèt 100% online. Pa gen pri pou enskripsyon. Ou jis bezwen gen omwen 18 an. Vini, vin fon kout pye dans le passé. Vin enjoy, vin ekri bèl lèt, vin li bèl lèt. Dayè, lèt yo ap an kreyòl. Ou konn kisa k jeu de correspondance lan? Ou konn ki feeling li gen ladann? Grand final la ap fèt 14 fevriye. Anonima garanti jisko gran jou. Pou enfòmasyon ak enskripsyon, jis rele Palmis Production nan 509 37 34 11 05. Ou ka ekri n tou sou WhatsApp. Nou disponib. Men atansyon, plas yo limite. Donk, mache vit. Ann fon plonje dans le passé. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Birilanda Beats, Zile Varyete ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sœur Verti. Shnaylove Célicourt, c'est le plus petit, mais pas le plus court. Shnaylove vin di mèsi papa Desalin. E pou Shnaylove, n ap toujou gen menm kesyon yo. Prezante tèt ou Shnaylove. Bonjou, bonswa. Tou depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen se Shnaylove Célicourt. M ap viv Ayiti, komin Sen Michèl de Latalay. Mwen gen 12 an. M ap fè setyèm ane fondamantal nan kolèj Fon Bèje. Èske w ka eksplike nou tèks lan? Tèks mwen an eksplike santiman ak devouman Papa Desalin ak zansèt nou yo te genyen pou retire pèp nou an nan lesklavaj. Èske ou ka di nou kisa sa vle di yon peyi ki endepandan? Mo endepandans vle di, ou granmoun tèt ou, ou pa sou kontwòl okenn lòt peyi. Shnaylove, daprè ou, èske Ayiti s on peyi ki endepandan? Daprè listwa, Ayiti se yon peyi ki endepandan paske se premye pèp nwa ki goumen pou l jwenn lendepandans. E daprè ou, Shnaylove, ki bò Ak de lendepandans peyi Dayiti ye jounen jodi 221 lane apre? Daprè rechèch ke mwen fè sou entènèt, Ak de lendepandans peyi Dayiti twouve l nan peyi Angletè. E èske w ka di nou si gon solisyon pou peyi Dayiti nan moman n ap pale la? Wi gen yon solisyon pou Ayiti. Si zansèt nou yo te mete tèt yo ansanm pou yo te arive soti nan lesklavaj, konsa tou Ayiti ap jwenn yon solisyon. Epi Shnaylove nou swete ke w ap fè yon souwè pou peyi w Ayiti. Mwen swete tout Ayisyen pran konsyans, fè yon chèn solidarite epi remèt peyi a bay Bondye. Pandan l ap di mèsi Papa Desalin, n ap di w mèsi. Ke w rete branche avèk nou, n ap tounen pou kloti lan nan yon ti moman. Mèsi Papa Desalin, mèsi Papa Desalin, pou sa ou fè pou nou. Ayiti, premye janvye 1804. Desalin, Kristòf Pétion k ap bwa yon tonè. Jurons de combattre jusqu'au dernier soupir pour l'indépendance de notre pays. Je ne veux garder avec moi que des braves, que ceux qui veulent redevenir esclaves des Français sortent du fort, que ceux au contraire qui veulent mourir en homme libre se rangent autour de moi. Nous avons osé être libres. Osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Que m'importe le jugement de la postérité, pourvu que je sauve mon pays. Liberté, égalité, fraternité. Liberté, égalité, fraternité. Mèsi Papa Desalin. Mèsi Papa Desalin. Pou sa ou fè pou nou. Pou libète ou pote pou nou. Mèsi Papa Desalin. Mèsi Papa Desalin. Pou sa ou fè pou nou. Pou libète ou pote pou nou. L'homme austère, effrayant tous ceux qui seraient tentés de ravi notre liberté. Prenez garde à vous, nègres mulâtres, vous avez tous combattu contre les Blancs. Les biens que nous avons acquis en versant notre sang appartiennent à nous, j'entends qu'ils soient partagés avec équité. Les noms de les personnes sont en Afrique. N'auront-ils rien? Il nous faut la peau de blanc pour parchemin, son crâne pour écritoire, son sang pour encre et une baïonnette pour plume. Vive l'indépendance de notre chère patrie. Vive l'indépendance de notre chère patrie. Mèsi papa Dessalines, mèsi papa Dessalines, pou sa ou fè pou nou, pou libète ou pote pou nou. Mèsi papa Dessalines, mèsi papa Dessalines, pou sa ou fè pou nou, pou libète ou pote pou nou. Dessalines, le grand génie de notre pays. L'union fait la force. L'union fait la force. Ou se on moun k ap chèche travay? Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, Palmis Production ap rekrite senaris. Si sa enterese w, rele dirèk oswa ekri sou WhatsApp nan 509 37 34 11 05. Pye kout pran devan. Nou vin di w mèsi paske w te pote kole, w te swiv, ou te vote, ou te ankouraje kèlkeswa moun oubyen inisyativ la an jeneral. N ap raple ke edisyon sa a, se te strikteman an liy. M ap raple pou nou tout, jodi an, non de sèn li aka atis li se Sayour. 005, Marie Christine Nicolas, chante pa l lan se te Pèp Ayisyen. 0010, Wilfrid Michel, alyas Black Titi, chante l lan se Sa fè m mal. 0038, Luxène Moi-même, se son non fanmi. Non atis li se Frè Zen. Onè respè pou yo, se te tit chante l lan. 0042, se avèk Roodnaïca Sedjina Nortil, nickname aka Stupid Girl. Pou zansèt yo, 0047, se le dernier et pas des moindres, se li k pi piti, se Schneilove Célicourt. Mèsi Papa Desalin, se tout patisipan sa yo ki te reponn a kesyon sou tèks, sou kòman yo wè endepandans, sa yo panse de Ayiti, ki solisyon yo wè. Tout sa se te posib gras a patisipasyon non sèlman moun sa yo ki retni n tande la, men 16, yo te pati dabò de 16 e final lan ap gen pou l seleksyone 3 moun, yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm. M pa konn si te mwen menm sèl ki konsa. Dèfwa m santi nostaljik de manière exagérée. Il est vrai que m pa sot twò ba nan ane 80 yo. M te gentan goute ti kras nan elegans ki te genyen alepòk. Pafwa m santi yo manke m franchman. Paske m konn santi m anvi li de fraz. De fraz konplè. De fraz ki gen nanm. Humm. M konn anvi fè kèk eksperyans, men ki gen anpil emosyon. Franchman, moman sa yo manke m. Demwazèl, apa w ap reve? Antouka, m gen bon nouvèl pou ou. Palmis Production gen yon jeu de correspondance l ap fèt ane a la. Enskripsyon an kòmanse deja, men l ap fini 14 janvye 2025. Anpil kado, anpil sipriz pou koup ki reyisi ekri plis lèt la. E pou koup ki reyisi fè plis moun apresye yo a tou. Paske jeu a ap fèt 100% online. Pa gen pri pou enskripsyon. Ou jis bezwen gen omwen 18 an. Vini, vin fon kout pye dans le passé. Vin enjoy, vin ekri bèl lèt, vin li bèl lèt. Dayè, lèt yo ap an kreyòl. Ou konn kisa k jeu de correspondance lan? Ou konn ki feeling li gen ladann? Grand final la ap fèt 14 fevriye. Anonima garanti jisko gran jou. Pou enfòmasyon ak enskripsyon, jis rele Palmis Production nan 509 37 34 11 05. Ou ka ekri n tou sou WhatsApp. Nou disponib. Men atansyon, plas yo limite. Donk, mache vit. Ann fon plonje dans le passé. Kòman nou ye? Non pa m se Elvin Star. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m pran responsablite pou m vin ban nou rezilta konkou sou endepandans. Sa se sizyèm edisyon an. Depi kilè wap fè zong ou piti? Hey. Zong pye ti nèg la fò ta di son lou. Enben lè w pa fè yo kiyès ki pou fè yo pou ou? Kòman lòt fanm ou genyen yo? Yo pa konn achte tay zong yo menm? Lòt fanm? Kote m jwenn ak lòt fanm sa? Ou pa konn sèl ou m genyen kòm fanm? Woy, si se te vre Kris. Chérie, tu es où? Je viens, tu es où? Si tu ne décroches pas ce téléphone, je vais débarquer chez cette... Alo. Mon amour, comment vas-tu? Bien. Ak kiyès wap pale la chérie? Oh, Jimmy, ki fo fi sa m te lakay ou a? Ah, yon zanmi. Zanmi? Ki zanmi sa? Kiyès sa? Ala fi sansib pou mennaj li papa. Oh, kòman pou m pa sansib la? Oh oh, m ap jere enterè m. E, m ap rele w pita. Dakò cheri. Kòman w fè jalous konsa fi sa? M ap defann enterè m kòman l te ye? Koko sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Birilanda Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Nou konnen li toujou bon pou nou òganize konkou, paske atravè konkou yo nou dekouvri nouvo talan e depi yon konkou fèt se meyè a k ap toujou ganye. Men ou menm ki, menm si w pa fè pami ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm, sa pa vle di ke ou pa bon pou sa. Men, moun ki premye sou ou a oubyen ki dezyèm, twazyèm sou ou an, li travay plis ke ou. Men ou menm, sa pa vle di ke pou w lache bay. Okontrè, fòk ou kontinye travay, w ap wè la ki nou genyen epi ou pral travay pwochèn konkou patisipe pou kapab premye. Ok. Aprè tout Aprè tout analiz manm jiri yo, aprè tout analiz, tout jijman ki te pote pou konkou sa, te gen desizyon ki pran. Paske m konnen nou tout, se rezilta nou ap tann. Ebyen, san pli tade, m ap kòmanse. Ou s on moun k ap chèche travay? Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, Palmis Production ap rekrite senaris. Si sa enterese w, rele dirèk oswa ekri sou WhatsApp nan 509 37 34 11 05. Pye kout pran devan. Moun ki chanpyon ane a pou sizyèm edisyon an, li pa lòt, se nimewo 0 0 38 ki rele Luc Serge Palmer. Endepandans ki fèt kont sa l ye ak libète egalite n ap avanse. Onè ak respè pou tout gran batan yo ki te goumen pou ban endepandans san pa bliye Janjak Desalin anba lamò ki te retire n nan esklavaj d'une manière etalaj. Koko sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Birilanda Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Li anrejistre nan nimewo 0 0 42. Non li se Ruth Naïka Sedjina Norty. Se li menm ki dezyèm. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production, an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Biril on the Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Atis ki genyen twazyèm pri an. Ey, sa w fè la? Se nou k ap fin manje kokoye a la. M pral pote papa w plent lakay yo a pou ou, tande. Non, ou pa bezwen al lakay la, li sou lòt pye a. Kisa? Li sou lòt pye a. Bonswa vwazin. Vwazin. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production, an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Biril on the Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Li se Nimewo 0 0 47. Non li se Chenel Love, se li menm. Mèsi papa Desalin, mèsi papa Desalin, pou sa ou fè pou nou, pou libète ou pote pou nou. Mèsi papa Desalin, mèsi papa Desalin. Pou sa ou fè pou nou, pou libète ou pote pou nou. Konkou sou endepandans Ayiti, sizyèm edisyon. Se yon inisyativ Palmis Production, an kolaborasyon ak Imaj Lakay, Biril on the Beats, Zile Varyete, ak sipò Store La Petite Jacqueline avèk Ekòl Sè Vèti. Ebyen, Se te Elvin Star pou tout yon nasyon Palmis Production on love. Mèsi pou tout moun epi sonje chak moun nan konkou sa se pat yon konpetisyon se te pito yon fason pou n mete fòs nan feblès youn lòt. Nou pap bliye Zile Varyete ki te kolabore nan sizyèm edisyon sa. Slogan nou nan Zile Varyete se pour la diversité et la culture nou tout nan zile a nan non Palmis Production Tout staff lan, tout patisipan yo, n ap di w mèsi, n ap di w bòn fèt lendepandans epi n ap swete kwaze pou ki pa nan fen ane an pou setyèm edisyon an. Ewa Lasosyete, mèsi tout moun. Wa sonje nou, o Senyè, wa sonje ti zile sa k rele Ayiti. Wa padone n, wa fè nou gras. Wa sonje w gon pèp sou bout tè chat toujou. Nan bonte ou, wa sonje nou. Nan bonte ou, wa sonje nou. Wa sonje nou, o Senyè. Wa sonje ti zile sa rele Ayiti. Wa padone n, wa fè nou gras. Wa sonje w gon pèp sou bout tè sa toujou. Nan bonte ou, wa sonje nou. Nan bonte ou, wa sonje nou.